Kòman nou ye? Kòman nou ye? E mwen tounen ankò. Se Wink News ki rantre lakay nou pou nou fon ti pale ansanm avè nou. Jodi a mwen pral fon ti pale sou sa yo rele pwoblèm nan lavi. E sa k fè mwen pran on tit ke mwen di se lavi fòkè. E m panse chak semèn mwen ka prezante yon ribrik sou lavi e ki sa nan tèl yon moman byen detèmine, ki sa ou ka rankontre. Jodi a se de pwoblèm n ap pale e mwen sa k fè m chwazi mizik sa an background nan pou m ka di nou ke nou chak gen yon pwoblèm e donk pa panse ke frè w la pa gen yon pwoblèm lè ou menm ou gen youn. Donk, m ap pwofite di nou, al abòne sou chanèl YouTube lan, ki se Wink News HT, Wink News lan tou kole, WINK NEWS, al abòne sou li, e w ap tape l sou YouTube, Wink News HT, oubyen sou nan videyo a menm, w ap gade anba videyo a, w ap wè kote ki make subscribe, oubyen s'abonner, ou klike sou li, ou klike sou ti klòch la, ou ka like, ou ka share videyo, ou ka pataje videyo, ou ka kòmante li, ou ka di men sa k pa bon, men sa w pa dakò, men sa w dakò ladan l. Donk, se yon bagay ki ouvè, mwen jis vle fè l pou ke nou ka pale antre nou, nou ka kominike antre nou e rezoud kèk pwoblèm ansanm. Sa ka rive ke w gen yon pwoblèm yon moun te gen la, li mete l nan kòmantè, yon moun ki byen enbi de sa l di an ka ede l, ka ba l yon konsèy, ka bay yon konsèy jis pou l kapab rezoud pwoblèm ke l gen an. Donk, mwen vle nou konprann ke pwoblèm nan lavi, se yon bagay ke w ap rankontre sou wout ou prèske chak jou. Donk, se prèske chak jou ou rankontre yon pwoblèm. Petèt se pwoblèm pèsonèl ou, petèt se pwoblèm yon lòt moun. Sa vle di se chak jou nan lavi an ou rankontre pwoblèm. Jodi an m ka gen yon pwoblèm, m jwenn yon zanmi, m jwenn yon frè, yon fanmi ki ede m rezoud pwoblèm nan. Se byen. Demen, se yon lòt moun ki gen yon pwoblèm, mwen menm m ka ede l. Yon lòt moun ka ede l, yon lòt zanmi ka ede l, nou ede l rezoud pwoblèm nan ansanm, nou ka fè fas a seri de pwoblèm. Men m vle fè nou konprann yon bagay tou. Se pa tout pwoblèm ou genyen yon moun ka ede w rezoud. Gen pwoblèm ou genyen nan lavi an, donk, m pa kache di w se ou ka goumen anpil avan ou menm ou jwenn solisyon an, oubyen ou fè yon vòltefas, ou chanje fizi w depol, ou di bon pwoblèm sa, m pral eseye abòde l yon lòt fason, paske m wè se mwen menm sèl ki nan konba, ki ka ede tèt mwen soti nan sa m ye la. Donk, mwen vle di sa, an jeneral, ou pral toujou konprann ke mwen menm, ou menm ou gon pwoblèm. M pa ka ede w ladan l. Paske, petèt m pa vle, oubyen petèt m pa gen mwayen pou m ede w ladan l, men sa pral fè w mal. W ap di, a monchè, se misye se zanmi m, misye se fanmi m, li gen, mwen gen yon pwoblèm, li pa ka ede m ladan l, oubyen l pa vle ede m ladan l. Donk, mwen fè w konprann ke, ou menm ki gen pwoblèm sa ou wè m pa vle ede w ladan l nan, gade tèt ou, gade moun ki anba w la, li menm tou l gen yon pwoblèm li vin kote w pou ede l, men ou pa kapab. Èske se volonte ou pa gen pafwa? Petèt wi. Èske se kapab ou pa kapab? Petèt wi. Donk sa vle di nou chak gen yon pwoblèm diferan ki anpeche vrèman nou ede yon lòt oubyen ki ede fè yon moun plezi pou kapab, m pa vle di pou pini tèt ou, men pafwa se sa l ye. Ou fè yon moun plezi ou ede l, men ou pini tèt ou aprè. Donk sa tounen kontre ou. Donk sa vle di, nan ribrik chak moun gon pwoblèm nan, se pa yon manti li ye, nou chak gon pwoblèm diferan e nou p ap janm ka fin ede chak moun ansanm. Poukisa m di sa? E admetan ke ou gon pwoblèm, patnè w la, zanmi w nan pa ka ede w. Ou kritike l, ou joure l, ou gen dwa pa joure l men ou ka di men misye se yon fòkè, misye se yon nèg ki pa ede moun, misye pa ede zanmi, misye pa konn sa yo rele zanmi. Jan m te di l la, si w gade pi ba, gen yon lòt moun k ap pral kritike w paske ou gen, li gen yon pwoblèm, ou menm tou, ou pa prè pou ede l. Sa vle di ke nan lavi, pwoblèm yo vini tout fason. Pwoblèm yo, ou rankontre yo sou tout fòm. Men se pa yon mwayen tou pou dekouraje. Se pwoblèm, mwen menm m pran pwoblèm tankou se yon obstak ki prezante devan w, simonte l ou pa, oubyen ou echwe ladan l, sa pa ka dekouraje w nan lavi. Lavi toujou mande ou tonbe e pou leve. Lè w tonbe, se pou w moutre ke w fò menm, se lè w ka leve. Si w tonbe ou pa leve, sa vle di ou pa fò. Si w tonbe ou pa leve, sa vle di ou pa rezoud pwoblèm nan. Yon pwoblèm ka frape w, ou tonbe ladan l, men lè w leve, donk se kòmsi ou venk pwoblèm nan. Pe enpòt sa fè anpil domaj lakay ou, pe enpòt ou jwenn anpil kritik ladan li, men chak ou leve de pwoblèm nan, sa ede w kanmenm. Leson sa a, ou aprann li, e pwochèn fwa ke sa prezante devan w ankò, l ap toujou tankou se yon bagay ki pa nouvo pou ou, li pa nèf pou ou, paske ou rezoud li. Donk, m ap di nou nan lavi, ann konsidere tèt nou tankou se moun k ap lite. Se pa konsidere, se sa l ye, lavi se yon lit. Toujou, w ap toujou lite, paske w ap toujou rankontre pwoblèm sou wout ou. Lè w rankontre pwoblèm yo, li ka afebli w, li kapab dekouraje w. Ou kapab fè anpil bak, men, jan m di w lan, se eseye releve, eseye leve, lè w leve kounye a la ou pral pran wout la avèk yon lòt vitès, e pafwa se sa ki pral ba w viktwa, se sa ki pral ba w siksè a. Siksè a pa janm vini san pwoblèm. Li vrèman, vrèman, m pa vle di enposib, paske m on ti jan ap aranje mo yo kanmenm, m pa vle di enposib, men jiska 99 pousan, li difisil pou yon moun ta reyisi san ou pa konfwonte anpil pwoblèm. Paske pwoblèm nan la, pwoblèm fè pati de vi a menm. Donk, lakay nou chak, nou gon pwoblèm. Pwoblèm nou diferan, byen antandi. Pwoblèm nou diferan paske mwen menm jodi a m ka gon pwoblèm yon machin. Gen nèg la se yon pwoblèm yon bekàn ke l gen. Sa pral depan de nivo w nan sosyete a, sa pral depan de kòman w konprann, kòman w ap analize vi w. Jodi a, ou menm se yon pwoblèm yon bik ou gen, mwen menm se yon pwoblèm yon kreyon ki pa, ki prèske vo menm bagay, men ki pa, ki prèske fè menm travay, men pafwa ki pa gen menm valè. Pwoblèm pa w la ka gen plis valè nan zye w, l ap toujou gen anpil valè nan zye w. O, li ka pa gen anpil valè nan zye m. Ou pa ka fòse m pou w di m ke monchè m gen yon pwoblèm, se dènye grenn pwoblèm li ye, fò m ta rezoud li. M gen dwa pa ka ede w paske pou mwen menm, pwoblèm ou an gen dwa pa priyorite nan zye pa m. Paske mwen menm mwen gen pwoblèm pa m, mwen ta dwe rezoud. E a chak fwa w ap panse a pwoblèm pa w, sa ka fè ke ou minimize pwoblèm pa moun nan. Men se pa vre non. Pafwa moun nan gen yon pwoblèm ki serye. Moun nan ka gen yon bon pwoblèm, men petèt ou gen dwa pa ka ede l, men sa pa vle di ke ou minimize pwoblèm moun nan. Nou chak gon pwoblèm, pa gen pwoblèm ki pi rèd pase pwoblèm, m ka aksèpte sa paske gon fason, gon pwoblèm, pwoblèm moun nan genyen an, ou ka wè l piti, moun nan ka gon pwoblèm de 1 dola, ou menm ou gen 50 dola nan men w. Ou wè pwoblèm sa se yon ti pwoblèm li ye paske 1 dola ou te ka rezoud li. Men moun nan pa konnen tou si ou menm ou gen yon pwoblèm de 1000 dola. Ou gen 50 men se 1000 ou bezwen pou rezoud pwoblèm pa w la. Alòske ou poko ka rezoud li paske ou pa gen 1000 dola. An menm tan tou moun nan gen pwoblèm 2 dola. Li gen 1 dola. Ou panse pwoblèm pa moun nan pwoblèm pa moun nan gen dwa parèt pi fasil a rezoud ke ou menm paske li bezwen 2 dola, li gen 1 dola. Ou bezwen 1000 dola, ou gen 50 dola. Donk, se pou m fè nou nyans lan pou nou wè ke pwoblèm moun, nou chak gen yon pwoblèm diferan. Oubyen pwoblèm yo gen ki kapab menm pwoblèm, men yo pa nan menm faz. Paske gon faz pwoblèm moun nan ye, se yon faz ki prèske reyisi. Li prèske rezoud pwoblèm nan. Alòske sa pa anpeche ke li vin mande èd lakay ou pou l ka rezoud pwoblèm pa l la. Èske w konprann? Lè l vin kote w pou l rezoud pwoblèm pa l la ki a mwatye rezoud, alòske ou gen yon pwoblèm ki nan debi, ki apèn ap kòmanse. Pwoblèm ke w genyen an, ou gen dwa bezwen èd yon lòt moun pou ede w pou rezoud li. Pwoblèm pa l la, l gen dwa bezwen yon lòt moun tou pou l rezoud li. Sa vle di kisa? Lè moun nan vin kote w, ou menm ou gen yon lòt moun ou pral kote l tou. Ou gen dwa pa ka ede moun nan. M ta swete nou tout konprann sa. Mwen menm si m al kote yon moun pou l ede m nan yon pwoblèm ke m genyen, li gen dwa refize m. Lè l refize m, m p ap kouri al kritike l pou m di a misye se yon move moun, misye pa bon, paske l pa ede. Men, èske pwoblèm moun nan genyen an, èske pwoblèm li pa ede m nan pwoblèm pa m nan, èske sa vle di ke se li pa bon pou sa? Oubyen èske li menm tou, fò m mete m nan po l pou m konnen èske moun nan pa gen yon pwoblèm l ap andire e l vle rezoud? Ò, si l ede m nan pwoblèm pa m nan, sa ka redui l, sa ka fè l fè bak pou l rezoud pwoblèm pa l la. Donk, gen sa, gen sa pou nou mete an, pou nou konprann. M gen dwa vle ede w, men mwen menm tou m gon pwoblèm pou m rezoud. Petèt pwoblèm mwen an ou ka wè, a, misye se yon fo pwoblèm li genyen monchè. Pwoblèm misye a l pa anyen. Misye te ka tann 1 an, 2 zan, misye. Men se pa pwoblèm pa w li ye, se pwoblèm pa m. Sa ka rive ke mwen menm mwen vle rezoud li avan ane a. Menm jan ou menm ou vin ak pwoblèm pa w la. Pwoblèm pa w la, li priyoritè nan je w. Ou wè se yon pwoblèm ki, m pa konnen kòman ou konsidere l ankò, fò w ta rezoud li o pli vit. Paske, petèt se yon bagay ki vrèman enpòtan. Petèt m ka gade, mwen wè pwoblèm pa w la, li vrèman enpòtan. M ta sipoze ede w, se sa w wè nan zye w. Men mwen menm nan zye pa m, li gen dwa pa priyoritè pou mwen, se pwoblèm pa w li ye. Sa ka rive m pa ka ede w ladan l. Sa ka rive tou m ka ede w, m di, a w, se byen, ban m eseye ede w pou n wè si n ka rezoud li ansanm. Oubyen, m gen dwa pa ka ede w nan sans ke w bezwen an. Pafwa moun nan vini kote w, li bezwen èd, men li di w, monchè m bezwen sa, m bezwen sa, konsa, konsa. Monchè, ou bezwen èd de 50 dola. Monchè, m pa an mezi pou m ede w a 50 dola, m ap ka ede w a 10 dola. Bon, sa se yon chwa, ou gen dwa aksepte l, ou gen dwa pa aksepte l, paske li, sa ou ka panse ke 10 dola p ap fè anyen pou ou, men, mwen menm, mwen se konsa m ka ede w. Donk, se yon fason pou m di nou, lè w wè pwoblèm pa w la prezante a, met nan tèt ou, frè w la gon pwoblèm ki ka pi di pase w, petèt li menm li pa pale, li pa vin kote w pou l te eksplike w sa. Met nan tèt ou ke pwoblèm ou vle rezoud la, li pa ankò priyoritè pou moun ke w pral kote l la, sa ka rive l gon lòt pwoblèm k ap domine l li menm. Met nan tèt ou ke pwoblèm pa w la, pwoblèm ke ou anvi rezoud lan, li gen dwa gen sans pou ou, li gen dwa gen anpil, kòman m ta di sa, li kòmsi li reyèl nan zye w. Alòske, mwen menm, m p ap viv li, m gen dwa manke konprann li, nan sans ke ou menm ou konprann li an. Donk, m ka dakò avè w pou di moun nan, monchè, ou ka al konplenn moun nan, ou ka al pale de moun nan, ou ka al kòmsi di monchè se yon move moun, se yon pa. Men, m vle w mete w nan plas li. Mete w nan plas li pou konprann ke pwoblèm ou an l pa ka ede w ladan l jodi a, gade dèyè w lan, w ap wè yon moun ki gen yon pwoblèm tou ke w pa ka ede l ladan l. Moun sa pral kritike w menm jan ke w ap kritike lòt moun ou mande èd la. Paske, an fen de kont, nou chak gen yon pwoblèm. Chak moun gen yon pwoblèm. Pwoblèm yo pa prezante sou menm fòm. Wi, se fason w jere l la, sa ka ede pou ou ka aleje pwoblèm nan. Fason w jere l la ka ede w, men tou, pafwa ou anvi jere l, ou pa kapab, pa gen mwayen pou jere l. Donk, sa fè ke fò w ale kote yon moun kanmenm pou ki ba w yon èd, pou ki ede w pou jere, ede w jere pwoblèm pa ou an. Men, m ap fè w konprann, fason ke w gen pwoblèm nan, se menm fason an moun nan gen pwoblèm pa l tou. Pwoblèm pa w pa pwoblèm pa moun nan. Pwoblèm pa moun nan pa pwoblèm pa w. Sa pa anpeche ke w ka ede yon moun. Sa ka pa anpeche ke w ka ede moun rezoud. M pa di pou nou pa ede moun rezoud pwoblèm yo. Men li trè enpòtan. Pafwa w gade pa w la anvan e ou wè kòman w ka ede moun nan. E sa k fè ke menm si w pa ka ede moun nan a 100 pou 100, nan mezi w kapab, eseye ede. Paske ede, èd la li menm, se yon bagay ki vrèman, vrèman, menm si m ka di ki ka, ki vrèman, nan ki sans m te ka eksplike nou kòman èd lan, kòmsi m wè l grandyoz, m wè èd la nan yon fason ki kòmsi eksepsyonèl lè w ede moun, kòmsi ou gen yon benediksyon k ap vin jwenn ou aprè. Donk, mwen t ap ankouraje nou, nan mezi nou kapab, nan mezi nou kapab, tout tan n ka ede, kontinye ede. Pafwa, èd la konn tounen kontre ou, wi. Pafwa, èd la tounen kontre ou paske ou ede yon moun e sa fè ke, monchè, aprè ou ka wè moun sa, ou avè l, ou ka pa janm pale. Men sa pa ka dekouraje w pou w ede. Ou ka kontinye ede paske benediksyon an pa soti nan men moun nan. Benediksyon pa soti de lòm, li soti nan Bondye. Kenbe fèm, ede jiskaske n kapab. Tout tan n kapab ede. Men, panse a pwoblèm pa w la. Pwoblèm pa w la, li priyoritè. Mwen renmen nou, pa bliye al subscribe sou chanèl mwen. Wenk News. M ap chak semèn omwen, m ap omwen yon videyo, m ap pa eksplike nou de reyalite lavi an, sa k pase nan lavi, sa k ap pase nan lavi sa. Se poukwa, se pou sa m rele l lavi fòkè. Li fòkè paske ou gen pwoblèm, mwen pa ka ede w, mwen gen pwoblèm, lòt moun nan pa ka ede m. Donk, li vin fè ke monchè lavi, anfen, nou pa wè kijan pou nou kenbe l, paske li toujou cho. Men, nan mezi nou kapab, kontinye ede, kontinye ede, se enpòtan. Mwen renmen nou ankò. Bòn jounen, bon semèn, e n ap wè ankò lòt wikenn pou nou ka gen yon ti videyo sou lavi fòkè, men ki p ap pwoblèm, ki ap yon lòt sijè. Bye!